Kòman nou ye? Mwen salye nou. Mwen di Bondye mèsi pou moman sa. E nan lè sa mwen monte, konn pou kisa m monte? Yon eklèsisman m vin fè pou nou. E jeneralman gen anpil moun ki di yo pwal nan syèl. Men si m ta pran Jezikri pandan avan menm li monte, li di m pral prepare yon plas. E kote m va ye a, se la nou va ye. Li pa di l pral prepare yon plas nan syèl la non, yon plas. E si l ta pral prepare yon plas nan syèl la, li t ap tou di nou li ta pral prepare yon plas nan syèl la. Li di kote nou va ye, se la m va ye. La preuve en est grande tèlman, gen anpil moun k ap di wi nou pral nan syèl. Si w ka ban m yon vèsè nan Labib ki di nou pral nan syèl, m ap felisite w. Depi w gen yon vèsè ki di nou pral nan syèl. Kote m va ye a, nou va la tou. E tèlman ale pli lwen, li va di, ap gen nouvo syèl, ap gen nouvèl tè. Ou konn sa vle di? Sa je poko janm gade, sa zòrèy poko janm tande. M pa konnen poukisa w ap bay tèt ou manti oubyen bay lòt moun manti selon sa Labib pa di. Ou konnen w pa ka sèvi kòm avoka pou Letènèl e li menm li menm deklare l pyès moun p ap ka sèvi l avoka paske li se avoka tèt li. Mesye, ann bay moun yo verite a vrè non. Y ap soufri wi pou verite a. E yo bezwen verite a. Bon m kite nou, petèt ou ka gen pwoblèm avè m, pandan m ap travay la m sonje avè w, m kite sa pou.